Le rendez-vous se pou demen, demen a 1 è. A 1 è, a 1 è, a 1 è. Non, Axel. Tu es fort, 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 fort! Ok. E Axel. Yeah, bro. Nou ka pran kèlke moun pou les questions? Bien sûr, bien sûr, y a pas de problème. Ok. E mezanmi, n ap pran 2, 3 moun nan live lan. Si gen de kesyon pou Axel e Tony. E n ap pran 2, 3 moun. Nou ka voye request yo. Èske kounya la moun yo pral? Nou pa bezwen pè non mezanmi. Pa bliye jan m di nou an. Lang se yon mwayen de kominikasyon li ye. Imedyatman ke yon moun ka konprann sa w di an, ki pa yon pwoblèm. Ok, so nou pral pran 2, 3 moun. E byen rapid, nou ka voye request yo. Princess Kemy. Bonsoir. Bonsoir Princess, ça va? Bonsoir Tony et Axel. Bonsoir Princess, ça va? Ça va bien, merci. Et pour vous? Ça va, ça va, ça va. Mais comment ça? Ok. Avant tout, Princess, excuse-moi, je vous ou ka ouvè kamera ou? Oh, un instant. Ok. Tu vas maquiller ou mets le greffe? Non, pas vraiment. Pa vrèman, natirèl. Ok, bon bagay cheri. Ouvè kamera ou. Nou, m vle ke nou fyè de tèt nou. Nou fyè de moun nou ye a. M ap pale kreyòl e fransè, wi. Hein? M ap pale kreyòl e fransè. Oh, pa de pwoblèm cheri, n ap tande w. Se ayisyen e fransè ki la. Je comprends le créole. Oh, tu comprends? Ouais, je comprends, je comprends. M t ap chèche yon filtè, m pa ka jwenn li. Tu es jolie, Kimi, comment ça? Kimi. Bonsoir encore. Bonsoir. Alors, je vous félicite d'abord. Merci. Merci. Kesyon pa m nan, m t ap di Axel, depi kilè li renmen Ayisyen yo konsa? Depi kilè lanmou l manifeste pou Ayisyen yo? Depuis quand vous aimez les Haïtiens, Axel? Ça, et, princesse, Oui? Je pense j'avais répondu surtout à cette question. Quelqu'un m'avait demandé cette question dans mon live et j'ai expliqué que les Haïtiens m'ont sauvé deux fois. Et la première fois, c'était en janvier 2023. C'était avec Nasso. Nasso bien, Nasso bien. J'avais fait un son avec Nasso. It's the song, you know, Kompa, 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 Bwa Kale, Ounya mama. Ça va péter. C'était avec ce son d'abord. Les Haïtiens, c'était avec Nasso que je l'ai fait. Les Haïtiens, voilà, ils ont soulevé le son. Et encore, la deuxième fois avec les Haïtiens, c'est en décembre, là, quand j'ai sorti Je m'en fous. Tu vois? Quand j'ai commencé à sortir Je m'en fous, je ne sais pas pourquoi, mais quand DJ Mouss a fait son remix, Je m'en fous, les Haïtiens ont commencé à utiliser la vidéo, le son, et je me suis dit, mais pourquoi les Haïtiens utilisent ce son? Et après, je me suis rendu compte que ils aimaient bien. Et le meilleur moyen de faire aimer encore, c'est de prendre le roi, le big, le king, Tony Mix. Voilà. Donc j'ai contacté Tony. Et Tony, il a accepté, il a ramené la vibe encore plus loin, encore plus dingue. Voilà. Et moi, je suis quelqu'un, quand on me donne de l'amour, je donne de l'amour en retour. Voilà. Donc, si on me donne de l'amour. Et tu sais, le drapeau, le jour où j'ai publié la vidéo avec le drapeau qui voulait tomber, que j'ai attrapé, c'est parce qu'au début, j'avais fait une vidéo. J'ai fait une vidéo où les Haïtiens ont dit, Axel, notre drapeau ne doit pas tomber. Et un jour, un autre jour, quand j'ai vu le drapeau, il était en train de tomber, j'ai couru pour attraper le drapeau. Voilà pourquoi, en fait, les gens comprennent. Quand je vois le drapeau haïtien quelque part, là, je suis comme si c'était mon drapeau, quoi. Tu vois, parce que c'est l'amour qu'on m'a donné que j'ai redonné. Voilà, c'est un peu ça. Vous avez pris la carte? Ok, compris, merci. Et aussi, j'ai oublié, aussi, les femmes haïtiennes, ouais, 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 ouais. Les femmes haïtiennes sont très jolies. Merci. Dakò, princesse. Ok. Tony, m gen kesyon pou ou tou, wi. Kesyon de ou, M ka poze w kesyon an? Tony, Tony, Tony. Ya. Èske, Attends d'abord, quand je viens à Haïti, tu me donnes, parce que moi je veux me marier quatre femmes. J'ai déjà deux. Est-ce que tu vas me donner deux? Wi. Tu ne peux pas faire ça, Axel. Tu sais pourquoi? Pourquoi? Les gens sont tellement fragiles ici. Sont tellement jaloux. Fais très attention à toi. Seulement deux. Bien là-bas. Tout, tout, tout. Seulement deux. Ok. Kounye a m ka poze w kesyon? M ap tande w. Èske lanmou Axel gen pou nou an, espesyalman lanmou li gen pou ou an, èske li resipwòk? Of course! Li resipwòk. Paske imedyatman ke demand lan fèt, Axel te mande pou m vini, epi m te di l bon m ap vini, epi m motive tout ekip mwen, e lè nou rive, ou wè ke sa m resevwa a, mwen bay li tou. Ki vle di lanmou an li vin resipwòk. Se paske m jwenn love ki fè m bay love. Lè m soti yon kote, m toujou pale de li, men Bene se diferan. Ou wè ke mwen pwomote l anpil, mwen mete drapo an sou do m, m mete abiman yo, so lanmou an li resipwòk. Ok. Ebyen se te kesyon pa m pou nou aswè an. M ap di Axel mèsi e m te vrèman kontan jan li te akeyi Ayisyen yo Benen e kòman Beninwa, Beninwaz yo te akeyi Ayisyen yo. Sa te vrèman fè m plezi. Malgre m pa t la an chè, men m te la an espri paske m te toujou patisipe nan live yo. Sa te fè m plezi e m ap fè Axel konnen nou renmen l anpil. Bizou. Pa gen pwoblèm. Mèsi, mèsi bokou, mèsi bokou, mèsi anpil. Voilà. Merci beaucoup, princesse. À la prochaine. Princesse, princesse. Oui. Tu es célibataire? Bien sûr. Ok, ok. Zen! Princesse, merci. E n ap pran lòt moun. Merci. Bye. Bisous. N ap pran yon lòt moun byen rapid. Mezanmi, nou pa bezwen pè rele. Se kreyòl, ou ka pale kreyòl, ou pa gen pwoblèm, ou pale fransè, ou pale anglè. Oh, w ap desann mwen, silvouplè? Wi, ou mèt desann cheri. M p ap desann non, m ap kite w desann pou kont ou. Ok. Ok, dakò. Cool. E kiyès ankò ke n ap pran? E èske n ap pran yon lòt moun ankò? Wi, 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 wi. Si gen moun ki gen de kesyon e ke n ap pran yo, n ap pran yo, n ap pran yo, n ap pran yo, n ap pran yo. Ok. Yo, what up, toi aussi, man. Merci beaucoup. Ouais, moi, je suis haïtien, je suis béninois. Ok, bro. Et ce que je vais vous dire, Tony m'a représenté. Il nous a tous représentés en tant qu'Haïtiens au Bénin. Parce que nos origines viennent du Bénin, bro. Tony! Merci beaucoup, j'apprécie, brother. One love, epi n ap rete moun nou ye an, kèlkeswa kote ke n ale. Yo, tu es le meilleur, man. Je sais que tu es le meilleur. Je te défends tout le temps, tout le temps, parce que tu mérites beaucoup plus. Merci, merci. E youn nan bagay ki atire atansyon m a tout sa w di la yo, se ke mwen reprezante nou partout dans le monde avèk drapo an. E ke gen yon kesyon ke anpil moun toujou ap poze. Allez, vas-y, man. E poukisa e medya tradisyonèl yo pa pwomouvwa, pa pwomote mouvman sa. So, pandan Axel nan live lan, m pa vle repete l. Paske sa k ap pase lakay nou. Tony, sa m pral di w yon bagay. E m gen tout bagay yo. Mwen fèk fè yon paj tou. M pa pral di w e follow li. Mwen fè l pou ou menm. Mèsi. M fè l pou Tony, Tony, pou Tony. Thank you so much. Tony Haitian. Tony really Haitian. Tu vas le voir, ok? Ok. Envoie-moi ça sur TikTok. Ouais, je vais t'envoyer. Pas parce que je te follow partout, bro. Axel, je t'aime. Je te follow partout aussi, Axel. Merci beaucoup. T'es un vrai Haïtien. jwenn le Bénin c'est notre racine, bro. Nou renmen nou, nou renmen w menm jan tou. On t'aime pareil, man. Tony, je suis fier de toi, man. Tu m'as fait pleurer, Tony, man. Merci beaucoup. Merci. Yo, yo, m se yon Ayisyen pou for real, bro. Je vis au Canada, man. Tu m'as fait tellement fier. Merci. Axel, Tony, bon, là, je vais pas mélanger les choses, paske m konnen le moun k ap pale. Paske m gentan wè TikToker ap pale. J'espère que Axel va comprendre. And gen moun ki di, yo, pou sa, se a Mendel li ale. Tony n'a rien à voir a Mendel. Men kòman sa? Pwoblèm ki genyen avèk Ayisyen. Ou pa ka kont oryantasyon seksyèl on moun. Sa se Mendel. Sa se mwen. Sa se Axel, sa se ou. Biznis Mendel pa biznis pa m. Mendel se gay, sa se afè pa l. Mwen menm m pa chwazi gay, sa se afè pa m. Tony! J'ai vu tout. Yo, mwen te nan travay. J'étais au travail. Je fucking laissé mon travail juste pour voir votre prestation. J'avais laissé avant l'heure, bro. Tu comprends ça? Yeah, je comprends. Yo, Axel, félicitations, man. Merci, mon frère. Merci, merci beaucoup, Matt. E n ap pran lòt moun, epi brother, one love, epi voye paj lan pou mwen pou m ka follow li. Je vais tout envoyer, man. Ok, bro. Ok, on voit ça maintenant, s'il vous plaît. Ok. Merci. Ok. E maintenant, e Woman of God Star. Oh, dezòd. Kòman w ye ou menm? Mwen anfòm. So, m monte nan live la jis pou m di ke mwen kontan anpil anpil e deja mèsi avèk Axel fason ke li te akeyi Tony. Tony nou renmen w anpil, so gen anpil anpil fanatik ki renmen w. E deja tout fanatik ou yo se fanatik Axel. Merci beaucoup, merci beaucoup chérie. Anpil love, m apresye sa anpil. Epi kontinye sipòte nou. Demen videyo an ap soti, se pran l, pataje l. Epi ou konn sa l ye deja. Epi kòmante anba. Love pou ou mon amour. Merci chérie doudou. Dakò, bye bye. One love mi amor. Ciao, ciao, woman. Les gars, moi, je tiens à dire que Tony, si on a bien accueilli Tony comme ça au Bénin, c'est à cause de Tony aussi, hein, parce que quand il a descendu à l'aéroport, tout le monde a aimé en même temps. Tout le monde a kiffé Tony directement. Tout le monde a kiffé Tony, voilà. Donc, Tony, Mon frère. Nous, on a accueilli beaucoup de personnes ici à Cotonou, mais dès que toi, tu es venu, la bonne vibe, ici c'est Bénin, ici c'est Cotonou. Tout le monde a dit, wow. Dans mon arrivée. Tu vois? Voilà. Ah ouais. On était fatigués parce qu'on a attendu longtemps. Mais quand tu es venu, on était plus fatigués, tu vois. Tout le monde était content que tu es venu et vraiment tu as donné voilà, l'énergie qu'il fallait vraiment du début jusqu'à la fin. Et les gars, L'accueil, c'était dingue, Axel. Même pendant qu'on faisait le clip, Tony, il s'est jamais plaint, hein, les gars. Alors qu'on a fait le clip du matin jusqu'au soir, il s'est pas plaint. Il a dit non, il n'a pas dit non, je suis fatigué. Non, il a dit juste, les gars, on y va, on y va, on y va. Il disait on y va, on y va. Sautez, sautez, sautez. Donc c'est lui qui motivait encore plus les gens. Donc Tony, c'est une bonne personne. Et j'ai dit à mes gars qui sont ici, ils sont nombreux ici, hein. J'ai dit qu'en fait, Tony, c'est mon meilleur feat. Tony is my best feat. Because je parle surtout de comment il a poussé le son. Tony, c'est mon meilleur feat que j'ai jamais fait. Voilà. Merci, Donc, Axel. Merci. Merci beaucoup encore. Non, ça, c'est Maintenant, laisse-moi voir. Est-ce qu'il y a des personnes? Attends, attends, je vois. Ah ouais. Deux. Il nous reste deux personnes. Tony. Yes. Sa k gen la? Anfòm, ouvè kamera w. Chèche filtè a. Talè, ban m yon ti kou. Chèche filtè a, tcheke, tcheke, tcheke. Mais il cherche le filtre. Mais attends, Non. Kote w ye la? Ayiti? Non, ba, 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 ba. Ayiti. E mwen, m son jèn chantè, m son jèn chantè e m panse m monte la, m riske kanmenm, kòm dabitid m renmen oze, e m vle di w mèsi pou eritaj sa, pou nan nivo w ap flote drapo peyi m nan, m panse petèt ke mesaj mwen an te gen difikilte pou te rive jwenn ou, m panse jounen jodi a m jwenn chans monte nan live ou. M son jèn chantè 19 an, m ap viv Ayiti. Yeah, mèsi anpil, mèsi anpil pou jan w ap fè fyète peyi an e mèsi avèk Axel tou ki ba w kote pou te eksplwate sa, ki ba w kote pou te ouvè kò w. So, mèsi anpil pou enèji a. Love, mon frère, m ap di w kontinye travay, fè mizik, paske debi an pa janm fasil. Men se sur ke e depi ke ou swiv rèv ou, w ap atenn objektif ou. So, rete moun ou ye a brother, kontinye fè sa w renmen, fè sa kè w di w fè. Pa sa moun vle w fè, pa sa moun di w fè. Fè sa ke ou menm ou renmen fè. Ok? One love brother, anpil love. Ok? Mèsi. Anpil respè. Niyou. Thank you. Niyou. Mais elle est partie ou quoi? Niyou a. Bonsoir Niyou. Frè m, anpil love wi. Mòlè, m pa menm wè si mòlè non. One love. Nou pale. Ay. Niyou. Niyou. Wi, mwen anlè, m pa menm wè si m anlè. Wi. Ou pa wè si w anlè? Nou tande m? Wi nou tande w. Ou di w anlè, m pa wè sa non, paske m te voye demand lan men mwen m pa wè, men entènèt mwen pa fin ok. Entènèt ou. Niyou, mete kamera silteplè, mete kamera. Niyou, ou di ke ou anlè, ou pa wè si w anlè, sa vle di se mete chita sou li ou pa wè sa? Non, ban m di w bebe, entènèt mwen pa fin bon, ou konprann? An men ok, mete kamera, mete kamera. Ok, m ap desann, m ap revoye demand paske m pa wè m anlè a. Non, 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 tu restes, tu restes ici, Niyou. Niyou, mete kamera, mete kamera. Niyou, mete kamera. Niyou, kamera, kamera, kamera. Niyou, ouvè kamera w pou yon segond, ok, yon segond. Pa konprann mwen Toto, ban m di w cheri, ban m di w. E wè m pa wè la, men se pa wè m anlè a vrèman non, w pap kwè m. Niyou, ouvè kamera w pou 2 segond. W ap repran m, repran m. Merci pour les cadeaux. Repran m tanpri. Ou pa fyè de tèt ou menn? M ap desann repran m. Non, ouvè kamera w, ou pa fyè de tèt ou. Niyou, fò pa desann, Niyou, mete kamera, mete kamera. Hein? Niyou, ou poko jwenn filtè a, m ap kite w chache l toujou, m ap tann ou. Mezanmi mwen pran. Niyou, Men serye, bon m pa wè m anlè a, kòman m pral fè bay kamera? M pa wè m non. Niyou, ou konnen w rizèz anpil. Ban m di w, m ap, non pa fè sa, m pa renmen sa, pa di m sa ok, pa di m sa. Ok. Bon, ou pa vle asepte, mwen di w m ap desann, m ap revoye demand lan, ou dakò? Non, ouvè kamera w Niyou, n ap tann ou. Non, non, fò pa desann, mete kamera, mete kamera. Axel, juste, ban m di w. Non, tu ne sais pas, tu ne sais pas, mete kamera. Mete kamera, please. Axel, tu sais, tu sais, tu sais quoi? Men m pa wè l. Je ne sais pas. Ou pa wè kote pou mete? Men m pa wè l, m pa. Amen, men sa w ap fè, pase krache nan kamera w ap wè kote pou mete. Cheri a ban m di w, bon m pa wè m anlè a menm non, bon m pa menm konn si m anlè a, bon m jis tèlman wè nou men m pa wè m. Woy pa di m sa, m pa renmen sa. Hein? Wè manzè men. Se kòmsi bagay la Poukisa, ok, wè la se ou, wè ou vin, ou vin, w ap pran m pou.